Ala pale ou pale, Madou Fatma. Mezanmi, ou tande rele mesye Jean-Jean, ou mezanmi. Ti Jean-Jean, bon fèt nan men w la gentan bliye m bèl boubou. Jiskaprezan m poko ka konprann ou, ou poko janm di m kisa w vin fè Ayiti. A men Ayiti se pou ou l ye, on peyi peyi m li ye, m vin nan peyi m kounye a w ap vin mande m sa m vin fè. Ti chapo, ebyen se paske w te kite peyi a k fè w frekan konsa, epi w ap grandi sou mwen. Se pa kite peyi, bon, gen de bagay fò w pa fè, m se ayisyen, m te kite peyi m se vre, kounye a m vin nan peyi m, kounye a ki kesyon sa? Ebyen sa w ye, sa w ye nan peyi a? Kounye a lè ti tan deyò sa m te la ou gentan pran grad. Ah mesye! Timoun pa respekte granmoun ankò non. M ap pale ti gason an pou byen l, men l anvi met men nan kòlèt mwen. Bon, dat y ap pale w pou byen, y ap di w kite vòlè zen nan zòn nan, ou tou vòlè zen kounye a, kounye a w ap di m w ap pale m pou byen. Ti chapo! Mwen menm mesye Jean-Jean, mèt katye a, ki nan vòlè zen. Apa ou bliye pase w fin ale. Tradisyon an fin ale. Ki tradisyon ou bliye pase w Janjan? Si w di m ou pa nan vòlè ze w bliye pase w. Se ou k fè petat kite zòn nan, e ou k fè poul kite zòn nan. Bon si bèf te konn konn ou t ap vòlè ze bèf. Oh ti chapo mwen menm mesye Janjan ki te konn vòlè bèf. Mwen menm mesye Janjan ti chapo. Men mwen mesye Janjan. Men mwen kout anpil. Men mwen genlè kout vre paske m pa konn anyen nan zòn. Tout lè w vin lakay la, w ap ban m tap pou di m al mesi pitit mwen. W ap vòlè ze boul manman mwen. Ebyen ok ti chapo. Sèl bagay, pawòl nan bouch granmoun santi, men bouch li pa santi. Epa Ayiti w tounen? Ayiti w tounen? Ebyen ok. E sa sa w fè? W ap fè bwa kale. Sa e mesye Janjan? Jisteman. Mesye Janjan, monchè e lòs wi, kiyès ou ye? Mesye Janjan? Évidemment. Tu m'as oublié ou quoi? Mais oui. Kiyès ou ye? Oh, tonè si mesye. Oh, kiyès m ye mesye Janjan? Ala pale ou pale, Madou Fatma. Mezanmi, ou tande rele mesye Janjan, ou mezanmi. Mesye Janjan, bon fèt nan men w la gentan bliye m bèl boubou, papi chouchou. Jan, ok, Janjan ou bliye rapid tou. Ou fè Alzheimer? De chantè pale. Ou fè Alzheimer? Kiyès ou ye, ou pale twòp. Oh, mesye Janjan, pitit Anazia wi, pi ba la, nan machann fritay la wi, chouchou. Madou, m te konnen m pa t konn Madou va. Ah bon, il a raison. Mesye, bon, isi kon bagay. Ba ou genlè melanje yo. Nan, ou konn lye tan mache a, lye tan kon se Madou va gwo devan pi devan chay pi mesye Janjan. Ah bon? Sa e zanmi w? Ebyen chay devan w lan pa pou mesye Janjan. Kòman sa, Janjan? Tande mesye dam. Oh, mesye Janjan. Depi lontan m, non, non, mesye Janjan. Depi lontan m respekte w tankou yon granmoun. Ou pa ka ap rele m mesye dam cheri, pa fè sa. W ap jwe ak karyè bouzen m. Bon, mwen menm, m panse se sèl zen w te konn vòlè kounya ou lage nan fè masisi tou. Bon, e pa zanmi w? Zanmi m lan pale avè w, wè l pale avè m, w ap di m zanmi m lan. Non men kòman l fè, m pa konn kòman l fè vin kanpe la. Oh, mesye Janjan, pa fè sa, pa vin imilye m la. A di ou gentan bliye m pran pòz patwon an dyaspora, se Sendomeng la. Oh, mesye Janjan. Madou, m te konnen m pa t konn Madou fè. Men se sa m di w, mache a le tan cheri. Mentnan se Madou va te gen Madou. Kounya se Madou va gwo devan pil devan chay devan mesye Janjan. Oh mesye Janjan, joli vibe, boubou. Men li, mwen m panse w te bon moun mesye Janjan nan tout sans ou pa bon menm. Tonnè kraze m. Wap jwe ak dife wi pitit gason m. E kote dife m mesye Janjan, dife m. Kote cho m wi mesye Janjan. Kote cho m wi mesye Janjan. Ou poko pran bal nan vi w? Ki, oh, ki bal? Klass, Nu Look. Ou poko janm pran bal nan vi w? Oh, Janjan, blag m tap bay avè w mesye Janjan. Blag ou tap bay? Wi. Oh, Pa kòmanse tranble la a non. Ban m de, ban m de bal. Bon, de bal? Non, se kouri. Oh! E pa misye kouri. Mesye Janjan pa jwe ak bal li non. Misye t ap resi wè kiyès ki mesye Janjan. Ou te konnen l tou? Non, non. Sa vle di ou p ap pale jan w te pale ankò? Non, kòmsi la, kounya, kounya vòlè a pran pwogrè mesye Janjan, kounya ou vòlè a zam. Gèt manman w. Gèt mesye.